Kite mwen lanse yon mesaj. Remake m pa pale sou sa. Anpil moun te atann ke yè m t ap vin fè yon emisyon la, m t ap choute sou sa k pase Kafou Zaboka avan yè. M pa pale sou sa, paske li pa enterese pou mwen, se du passé. Se du passé paske Guy Philippe te anonse ke 7 fevriye l ap nan Palè Nasyonal, ap gon revolisyon. Revolisyon pa pase, misye joure pèp la. Bon, se ke m ka konprann. Men kounye a, èske pèp la ta pral deside al nan revolisyon ak Guy Philippe? Pandan ke se sèlman moun Pestel avèk kèk moun nan dyaspora ki mal konprann, ki pran Guy Philippe kòm nèg ki pi gwo lidè ki egziste. Misye fache a Muscadin paske Muscadin pa deside rantre nan plan ke l te genyen an. Ta di nou sa nou ta renmen tande. Guy Philippe anonse yon revolisyon ki pa mòde. Misye fache paske pèp la kòmkwa pa t solidè. Men atansyon! Gang pran peyi a, kote leta santral livre peyi a gang. A kisa pèp la ta pral kòmsi kanpe anfas kriminèl sa yo? Difisil. Kounye a sa pou di pèp la ou pa vle di l. Sa ki te pase an 2004, se pa menm reyalite a pou 2026. Paske an 2004, se pa paske w te parèt gran gason vre, se paske w te jwenn sipò menm moun ou pretann ke w anfas yo jodi a, ki se mesye Leblanc, les grands blancs. Se blan ki ta push ou anfas Aristide, e son verite. Blan, dayè, ou pa ka rayi blan, paske pitit blan nan men w. Pitit ou ap viv kay blan, madanm ou se blan, kidonk, ou pa ka rayi blan, se foulay, se mantò l ye, e fòk sosyete a konn sa. E nan tout, al gade prèske tout istwa yo. Tout gwo nèg ki fè istwa atravè lemond. Revolisyon se yon sipriz li ye wi. Se planifye ou planifye ak ekip ou, ekip ou de konfyans ou. Epi sa w ap fè, w fè l epi w revandike l. Donk 2004 pa 2026, 2026 pa 2004. Echèk ou sòti le fè ke, piske se blan yo ki t ap push ou an 2004, jodi a blan yo p ap ba w menm sipò a ankò, ebyen w pa ka fè sa w te fè an 2004 lan, osi senp ke sa. Kòm se yon sosyete ki renmen sansasyon, ki renmen foulay, epi yo aksepte w kòm lidè ki te fè revolisyon an 2004, men w pa t fè revolisyon. Blan an te sèvi avè w kòm ti nèg nwè, li fè w pase kòm yon mèsenè ki t ap fè yon djòb pou blan an, blan an fin sèvi avè w, aprè sa blan an imilye w. Se yon verite. Men lè m di sa, ou pa bezwen panike, joure, tire pye, bagay sa, e pa sa. Men se sa li ye, se yon verite li ye. Si kounye a gen ti jèn ki fèk vin sou rezo sosyal ki pa konn reyalite, epi kounye a ki tonbe mache, mòde pye moun, menm jan yo fè pou Jean Charles Moïse, yon pakèt timoun, pran pòz ti chen anraje, timoun fou, mòde pye moun, yow, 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 Guy Philippe, sesi, men se yon verite m ap bay. Paske an 2004, ou pa t parèt kòm si yon nèg ki te fè revolisyon an 2004, ou te jete yon prezidan, dayè ki revolisyon ou te jete, ou te bay yon koudeta. Yon koudeta ke w pa t asime. Sa di blan itilize w kòm ti nèg nwè, kòm ansyen komisè de polis, yon nèg ki pase nan lame, sa di ki dakò trayi peyi l, pou al fè konplotay ak blan, pou jete yon prezidan eli, pou fè l pa selebre 200 zan libète l, se yon gwo kou l ye pou la repiblik. Men, mete sou sa, blan tèlman pa t pran w pou anyen, li pa remèt ou pouvwa. E ou menm ou deklare, donk se pa t sa misyon an te ye. Sa di w konfime ke w te an misyon. On misyon pou te destabilize yon peyi. Sou pretèks, wi, pou te gen pwoblèm. Wi, te gen pwoblèm, toujou te gen pwoblèm. Men si w te fè yon koudeta, ou te asime, m t ap premye nèg ki te kanpe bò kote w la, m t ap di, a, bon gason Flason. Nèg yo itilize w, blan itilize w, ou bay koudeta, kisa l fè? Nan boul figi w, li rele pitit li ki se Gwo Jera, Jera Latòti, epi l ba l pouvwa vin dirije. Yo mete Mèt Boniface kòm yon figi, men sou baz ke w konnen yo ale pi pwòch konstitisyon an, pou yo montre bon se pa dezòd jeneralize, men an reyalite se Gérard ki t ap dirije peyi a, Gérard Latortue. Se pi gwo souflèt wi blan ba ou ankò wi. Li fè w fè yon travay, se tankou se esklav blan an, li fè w travay pou li, ou bay koudeta avèk ekip ou, Jodel, Chanplen, pil ekip ou nèg swadizan rebèl, ou bay koudeta, se vre. Men, kisa w reyalize nan koudeta a? Alòske ou te bezwen pouvwa. Paske, aprè sa, lè pral gen eleksyon an 2006, w al poze kandida w pou vin prezidan. A ou se yon nèg tèt pa dwat. Sa vle di ou aksepte kounye a al fè yon djòb, ou fin fè djòb la, ki se trayizon. Au regard de la constitution, ou se yon nèg ki ta dwe kondane a pèpetwite wi. Yo p ap di w sa men se yon verite. Selon konstitisyon peyi a, ou se yon nèg ki ta dwe kondane a pèpetwite, a travo fòse, paske w trayi peyi w, w trayi konstitisyon an. Lòske w fè konplo ak etranje pou destabilize yon gouvènman lakay ou, yo rele sa trayizon, ou konn sa trè byen, mon ami. Se paske m wè gon ekip timoun ki pran pòz egare yo sou rezo, menm jan yo ta fè l pou Jean Charles Moïse k ap fè yo wont jodi a. Epi m wè k ap mòde pye moun, yo, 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 tete, bagay sesi ap joure moun pou ou. Se paske se yon ekip ti esèvele. Men se yon verite yo p ap di w sa, mwen m ap di w. M konnen anpil nèg nan près la, yo p ap di w se sousou yo ye. Bon, yo gen dwa pa gen dimansyon, pa gen nivo pou yo di w, men mwen m ap di w. Paske se yon verite l ye. Paske kòm jenn gason, w te ka make listwa, menm jan Ibrahim Traoré fè l jodi a. E w ap, dayè mwen w ap fè referans a Ibrahim, ou se yon blofè. Paske w te ka make listwa, ou te ka fè pi gwo bagay ke Ibrahim Traoré. An 2004, ou bay yon koudeta, blan itilize w, li fè w bay koudeta a, apre sa li voye w nan kwen, li al rele moun pa l li bay dirije, manda fini, apre sa, menm blan ap ba w pwoblèm, w ap pran pòz malen w, yo fè eksprè w kite w al nan eleksyon, ou fin eli pou vin senatè, yo ale yo arete w, yo fè w pase egzakteman tan manda w la nan prizon. Ou pa wè se yon desepsyon, se yon imilyasyon, se yon avilisman total? Kounye a w pran pòz, wi, ou kont blan, madanm ou se blan, pitit ou se blan, kòman w fè kont blan? Donk fò n sispann blòf la. Ti egare ki pestel ki jis andeyò pestel, epi yo pran blòf la. E malerezman m wè gen moun k al lekòl ki konn li ki pran blòf la tou, malerezman. Paske n se yon sosyete k foulay. Men mwen menm m p ap janm sèvi a mikwo m nan m nan foulay ak pèsonn. Si w fè yon bagay byen, m ap di sa wi. Dayè w se yon nèg m byen renmen tande wi. Paske w konvenkan, men w se yon foulay. Fò m di sa. Sa di w pa ka ap konte m, ou pa ka ap pale m de patriyòt epi w ap rale Guy kòm referans, kòm patriyòt, se yon blofè. Pa gen bagay konsa. Sa di ou fè djòb blan, blan itilize w, aprè sa menm blan imilye w, kounye a w bezwen retounen sou nou, w ap pran pòz, m poko janm wè bagay sa, on nèg al nan prizon l kondane, li plede koupab, li plede koupab, sa di li kon, li dakò l fè sa yo te di l fè a, li nan ti poud bagay sa yo, li kondane, kounye a l libere aprè tout tan l pase nan prizon, li retounen Ayiti, on seri de Ayisyen tèt sèvèl boukannen, sèvèl griye, se tankou misye se yon nèg ki t al etidye, ki vin a on doktora, kòm kwa li pral eksperimante sa l t aprann nan inivèsite pandan 6 an l te deyò a. Se yon peyi difisil. Tande byen, kounye a men pwoblèm gen la. Guy Philippe anonse revolisyon, revolisyon an pa fèt. Pa gen pwoblèm. Misye gen yon ekip nèg ki se patizan l, pami yo gen youn yo rele Clay. Jeneral ki rele Paul Ménard la, m te wè w di w m ap pale w mal, m si ke w konn Clay trè byen. Pa di m ke w pa konn anyen sou Clay. M kite sa, m p ap rantre pi lwen nan sa. Paske se yon dal malfèktè nou ye, kou moun pale nou fache, men se yon peyi difisil, m kite sa. Tande non. Aktyèlman la, Clay ap frape Pestel. Nèg yo debake Kafou Zaboka depi nan lannuit 6 pou louvri 7 fevriye a. Kout bal fè mikalaw. Sonje m t ap di sa. Depi nan vandredi nan emisyon m t ap di sa. Lè nou tonbe tire kout bal nan Kafou Zaboka sou Pestel. Eske se la Alix ye? Eske se la pouvwa a ye? Eske se la gouvènman an ye? M te di sa se foulay. Pami kout bal k ap tire yo gen pou pi piti 2 moun ki blese grav. Pami yo, yon ajan sekirite misye sòti nan senkyèm seksyon kominal Pestel ankò, misye resevwa 3 bal. Gen youn ki se yon chofè t pran yon bal nan do. Kounye a, lè yo fin fè tout dega sa a, ki sa k pase t fè anpil moun Pestel t ap radote? Se paske pa gen bon sinyal telefòn sou Pestel. Lè aksyon yo ap pase a, nou gen satelit nou menm, nou chèche bagay yo. Men, le fè ke pa gen bon sinyal telefòn sou Pestel, y ap kache enfòmasyon k ap pase Pestel. Tande, tande, tande. Le fè ke pa gen bon sinyal sou Pestel, nèg yo pa vle enfòmasyon soti sou Pestel. Alòske mwen menm m jwenn enfòmasyon. Anplis ke moun ki pran bal yo, nèg yo tonbe sezi kle machin. Anplis nèg yo sezi kle machin, nèg yo sezi yon pakèt telefòn moun. Pami yo plizyè iPhone, iPhone 9, iPhone 13 etc. Mwen fon dènye pòs, m denonse l. Nèg yo remèt un peu nan kle machin yo. Gen kle yo pa janm remèt, gen kle ki pèdi nan men yo. E pa vagabondaj sa ye? M ta renmen w di m èske sa pa vagabondaj? Gen kle machin jiskaprezan ki nan men nèg yo. Mete sou sa. Pandan m ap pale la, jodi a, konbyen nou ye jodi a? Jodi a 10. Gen telefòn moun yo ki nan men nèg yo, nèg Guy Philippe yo jiskaprezan. Nèg yo gen telefòn moun yo ki nan men yo. Yo rele sa vòlè. Se menm bagay la vi, e, plip plip ap fè kwadèboukè. Se menm bagay la, nèg, ti sòlda yo ap fè atè a. E se sa m ap denonse. Sa di, si nou kite bagay la prale konsa, trè byento n ka sezi wè, Kafou Zaboka, Pestel nèg yo mete pòs peyaj yo tou. Si n ap fè dezòd epi n pa dakò m denonse l mesye, men sa m pral fè pou nou. Se dezòd la pou n sispann. Nou tire moun, nou sezi kle machin moun, nou pran telefòn moun, nou pa remèt yo, jiskaprezan n pa remèt telefòn, jiskaprezan wi. Jodi a 10 wi. Telefòn moun yo men nèg yo jiskaprezan wi. An se sa t revolisyon an? N ap vòlò bagay moun epi n di m revolisyon, se menm bagay poul boukannen an n ap fè la a wi. An kidonk, n ap vòlò bagay moun epi n di m se revolisyon n ap fè? Ebyen mesye tande, la mwen m gen la m gon pwoblèm la. Ebyen sinon m pa konn sa k revolisyon. Men kounye a nèg yo tonbe nan vòlò bagay moun, epi Ayayay kite sa wi. An kidonk mesye tande. Kounya nan vòlò bagay moun epi n di m se revolisyon n ap fè. Mesye tande Guy Philippe di nèg ou yo remèt moun yo telefòn yo pou mwen souple. Sinon chak jou m nan bouda w. Di yo remèt telefòn yo. Di Clay remèt telefòn yo. Se vòl sa ye. On nèg te nan prizon, nou fon jan nou retire l nan prizon an, kounya l al Pestel l ap fè lalwa, e tout moun Pestel konn sa, m ap pale de Clay. Tout moun konnen zak misye fè deja, men moun pa ka pale. Moun pa ka pale. Pa gen ankenn moun, pa gen yon ti jèn Pestel ki oze pale. Alòske y ap sibi sa la. Se poutèt sa m achte liv James Saint Germain an wi. Pou m ka gade Pestel, on si bèl vil wi Pestel lan ye. Bèl bagay wi. Bèl vil Pestel ye wi. Kounye a n deside pou n gate l. On kote m ap panse m.